Tous les samedis de 12h30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présentent Grande Popote. Ah, ah, non, m pa di nan bouch ou, mouchè. M pa dwe, non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, a pou yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Popote à votre porte. Grann pòpòt nan bouda nou pi rèd! Bonjou, bonswa tout moun. Nou konnen nan moman sa, depi li se jou samdi, midi 30, ou genyen emisyon Grann Pòpòt ki vin jwenn ou, ki son emisyon. Maltenak se la myal ki myal myal. Kite m pale, kite m fè entwodiksyon m nan papa. Ou ban m non l. Non. Emisyon an ki se Grann Pòpòt. Yeah. Se gwoup Kayatis 2019 ansanm avèk Radyo Enpasyal 107.5 ki mete emisyon sa disponib pou ou, pou te ka ri. Tinèl, sa w panse? Nou pral koute granmoun nan la pou jodi an? Eben, ann al tande l non. Ou pa bezwen di moun yo l konsa, nou pral tande jan granmoun nan t ap mete nan bòl. Ronald. Zanmi pa m. Yow, ouvè mwen non man, e mwen menm wi baz. Kiyès sa lè sa? Tinèl. Oh oh. Lè sa men, e pa kot madanm ou pou ta ye, talè m ap ouvè talè. Ah men, m gen pwoblèm baz, m gen pwoblèm. E sèl ou m ka tcheke nan moman sa men. Gad jan misye dezole, sa w gen la men? Yo men, ah, m gon pakèt pwoblèm la, ouvè pòt la mwen, m pa ka ret devan lè sa men, m kòmanse frèt men. Tenten, bon jan w damou a madanm ou nan kay epi lè sa w ap vin frape pòt mwen menm m ap ouvè pou papa. Ok, ranje kò w, ranje kò w m ouvè pòt la papa. Sa w gen la? Yo men, lè sa menm m ta sipoze a madanm mwen vre men, men manman l vini li pa vle prezante m non men. M pa konprann sa w di a, manman kiyès ki vini an? Manman fanm nan men, manman katye men, li pa vle prezante m avè l non men. Manman l vini ou di wi? Wi men, li pa vle prezante m avè l non men. Ah, m pa konn sa k pase men, genlè poutèt m gen cheve a men. Oh, li di granmoun nan degoutan, li pa vle prezante m granmoun nan. M pa konn se paske m lèd, m pa konnen. M pa ka konprann bagay sa. Bon avèk moun nan ou gen tout tan sa avèl epi pou l wont prezante w paran. Ou pap konprann mwen vre non men, e nan plas mwen ou te ye ou tap konprann mwen si se te nan plas mwen menm. Ah monchè, piga e kèk bagay ou fè epi wap vin pase may, e ka ti moun ta rele m ta wè, mwen ti monchè, kouman pou fanm nan. Ou pa kwè, bon, Ditou m pa kwè papa. Pandan w la banm rele l wap tande wap panse manti map ba w, talè ou pral. Se sa, se sa, mwen m pap ba w manti, kèk bagay ou fè, kèk fanm ou gèlè te genyen, epi wap vin pase moun nan tenten, wap vin bay. Ok. Talè ou pral tande. Ah, alo. Bon cheri, sa k gen menm? Bon, kouman fè manman w vini ou pa vle m prezante w li? Ah, bon, si se manman w li ye, cheri, m rete kwè cheve a pa ka fè manman w pa renmen m menm. Bon, e si m koupe cheve a, m vin vakabon? Ah, mwen, espo, ah. Menm si granmoun nan te pès, ou ta eseye kanmenm menm. W ap eseye kilè? Ah, si se pou koupe cheve cheri, m poko kwè nan koupe cheve la vre non. Ah, enben bay vag, bay vag. Wè li, m t ap di w sa w pa t kwè. Alon tenten mesye. A vle di poutèt cheve w, Kati pa vle prezante w a manman l? Ah, bon m di w menm. Manman Kati pa konnen w fè tout tan, nenpòt 3 zan nan kay avèk Kati la? Li pa janm di granmoun nan bagay sa yo non menn. Kounya la, bagay sa kounya la, e mal sele k ap foule wi menn. Fèt. Bagay yo lèd nan men w. Lè sa m ta sipoze dòmi wi menn. Depi w tande chen ap jape menn, li ta anpil wi menn. Tenten! Bagay ou menm ak Kati sa m pa ka konprann li non menn. Ou pa e pou moun nan pè prezante paran w jan w ye a menn si moun nan renmen w menn. Bon e pa manman an k renmen avè w, si l renmen w konsa e pou l prezante manman pou manman an dakò pou l aksepte w, gen bagay sa nan tan sa ankò menn, e bagay lontan wi menn. Piga e ti sinon Kati a m ba li non menn. Si m te rele l Magi devan manman l, ou pou di l pa t ap aksepte. Magi, e Magi l rele? Wi menn, e bon non l wi menn, Magi. Bon m pa t janm ban m non sa. E Kati m konnen mwen menm. E Magi a m konnen mwen menm. Sa piga e non sa li pa vle m di devan manman l non menn. Manman gen dwa pa vle met Magi nan sòs pwa w. Ah menn, si w ap ban m ti kote a m dòmi menn, ban m ti kote a m ranje kabann mwen non. Ebyen, w ap kouche la sou kabann nan avè m papa, m p ap dòmi atè ba ou non frè m. On sèl grenn kabann nan, w ap dòmi la papa, bon kote m. Ebyen pa gen pwoblèm menn, ban m pran nou sa m met anba. Anba. Woy, mèsi anpil menn. Sèl sou m te gen espwa la menn. Tenten, mesye. Kot matant ou te dwe desann anba, wi, frè m? Yo, konnen w pa konn jan dam sa fòkè, baz. Si w te konn jan dam sa fòkè, wè depi nan pa pòt la, li t ap di m lè sa, lè sa l p ap ouvè pòt li, lè sa e lè a dyab. Se nan lougawou m soti. E pa sa pou di non. Fò w sonje valè bagay ou te fè matant ou pou Kati tou. M swete w pa bliye bagay sa. Men matant mwen pa ka di m men kiyès pou m renmen ak kiyès pou m pa renmen menm. Bon, nou menm, pou sa n pa kite? Men manman Kati ap bay pwoblèm, matant ou ankò t ap bay pwoblèm. Ah, si w wè sa la, m poko konn sa k pa fè m kite a Kati non, baz. Se sa. Bon, w gentan kite l, jan m tande granmoun sa ye la. Ah, eben, granmoun nan n ap touye. Granmoun nan n ap touye? Jan m tande granmoun. Granmoun nan n ap touye, baz. Se sa, tande papa, m ap sòti demen, ban m al dòmi, papa. Ben ok men, ban m pran ti dra men. Ou voye tout kò w nan dra men. Gadon tenten. Kay sa yo, e kot madanm ou kounye, frè m? Magi! Magi! Eh! Kiyès sa? Oh, manmi, kòman ou ye la? Ah, ah, talè ban m ouvè non, pou m wè figi moun sa. E, manmi, silvouplè, Magi pa la? Mezanmi! Zanmi Magi ou ye? Ah, m son ti zanmi pou Magi, men lontan sa m pa pase wè Magi la non. Mezanmi, gad yon bèl gason, gad jan cheve l fèt, oh, ti cheve w byen bèl, prèske ti gason pa fè cheve yo ankò konsa, ti cheve l bèl, oh. Gade pantalon ou nòmal, ou mete chemiz ou anndan pantalon, se sa bon gason, bon sitwayen. Ah, e konsa Magi te vle m ye. E vre? Wi. Bon ti zanmi Magi, oh, antre vin chita non. Oh, gade bèl gason, oh, gade, gade ti chemiz li, m ka manyen, bon m manyen. Oh, gade bèl ti chemiz li, ah. Oh, granmoun sa e tete m w ap manyen la wi. E vre, oh, oh, m ka woule li. Apa w ap desann toujou granmoun? Oh, mezanmi, gade yon gason. Oh, granmoun se mennaj Magi m ye wi, Magi pa t janm di w sa? Eh, eh, ki tenten w ap vin di m la? On bèl ti gason tankou w kot Magi pral avè w, se mwen k manman Magi, mwen k gen bon gouyad. Oh, oh. M ka montre w tout bagay. Gade yon bèl gason. Gade yon kaka, sa k ap pase m la? Oh, sa misye gen la? Oh. Pa ti rèv non m fè la menn. Ki rèv ou fè la menn? Gad misye ban m yon sèl kout pye wi menn. On rèv dyòl bòkè nèt wi menn. Sa l ye la? Manman Magi mwen k ap karese m nan dòmi menn. Ki kaka? Epi se dan l ap griyen menn. Ou pa pale pawòl serye monchè. Misye genlè panse e manti menn. Pa di m ou fin ban m kout pye a kounye a e konsa ou vle jistifye kout pye ou ban mwen an non menn. Di misye menn, manman Magi menn k ap woule tete m nan dòmi menn, k ap desann pou l al manyen grenn mwen menn. E sa fè m pantan an papa. E pa granmoun nan t ap di m talè a k rayi w la? Wi menn, m sezi wi menn. Kòman l ta pral woule tete? Ah, ou pap kwè m vre non baz, ou pap kwè m. Talè, granmoun nan granmoun anpil menn. Men zo batwèl figi granmoun nan wi menn. Dèyè zòrèy li fè boul gogo wi. Men misye dan l ap griyen. Granmoun nan fè kisa? Li woule kisa? Misye dan l ap griyen. Li pat gentan bave nan dyòl ou. Oh, bon granmoun nan manyen tete m wè m kouri pran tan menn, m ta kite l al bo m menm m fou. Sa vle di, valè rèv ki gen pou fè se rèv sa w al fè. Kot granmoun nan te ye sou chimen rèv mwen menm? Ann pale pawòl serye, w ap eksplike Magi rèv sa. Kaka men. Atò, atò, m ta pran. Rèv sa e nan twalèt pou m al eksplike l wi menn. Se sa k bèl la, m ta renmen w chita avèk Magi cheri. Ou konnen gen yon rèv m fè m anvi eksplike w. Mwen menm, m fou? M reve manman w k ap woule tete m. Eben m konn vòlè, m al eksplike Magi rèv sa. M anraje nèt. Men ou fòkè monchè. Kounye a e rèv sa w al fè la? Mwen menm ou menm pa fèmen je m ankò non. M wont dòmi wi baz. Ou gen dwa wè pantan ou pantan granmoun nan toutouni. Si m manke fèmen je m la ankò m ka wè granmoun nan wi menn. Genlè pito m tou chita wi menn. Ban m wè kilè li la. Mwen menm m pral travay kite m dòmi tande. 3 zè di maten men non ban m tou chita menn. Epi si te gen kouran m ta gade yon ti tele men pa ah. Ou konnen konn gen kouran nan peyi sa menn. Gade tenten se gad rèv misye al fè. Bon mwen dòmi mwen banm chita menn. Met menm nan machwè m la. Paske si m manke fèmen je m la m wè granmoun nan la ankò, bon ou ka pran yon lòt kout pye ankò bon. Misye dan l ap griyen sou mwen. Pa mesye dòmi m pa kapab non menn. An bon granmoun nan karese pye. Ah tenten mesye. Ah sa fè chawa sou mwen menn. Ah. E wè pou wè granmoun sa menn. Wè pou wè granmoun sa menn. Bagay sa pou mwen kote mesye. Pou nèg la reve manman madanm li ap karese l. Ou pa bon moun non papa. E mwen menm? Oubyen granmoun nan k pa bon moun? Granmoun nan k pa bon moun. Granmoun nan k reve oubyen ou menm ki reve granmoun nan? Bon sa granmoun nan te pèdi kote? Se sa. E nan tete m li te ye wi men. Li pa t desann pi ba? Ki m ta kou bon m kouri pran tan men. Si m pa kouri pran tan l manyen grenn mwen. Li pa gentan gouye ba ou tou? Li menm sa pase m nan kaka nèt. kaka, mesye. Bon, m dòmi tande papa. Al dòmi non, man. Shit, man. Valè rèv ki gen, man, pou rèv sa m al fè, man. Shit, man. Ah, man. Yo, gade nèg ki pral travay, mesye. Li jou wi, man. Shit. Men gad misye ap detire, man. Yo, dòmi 6 è li ye la, wi, man. Ah, poukisa m te kite w dòmi la? Kite m dòmi non, man. 6 è li ye, man. Kilè? 6 è. Ou pa travay, man. Epi kounya w leve, man. Tete, mesye. Tete, sa w pral fè la ou menm? Fò m ta fè yon rive wè katye wi, man. Oh, shit, ok, m ap tou pase avè w, man, pou w ka montre m granmoun nan k ap met nan bòl ou a, papa, granmoun ki t ap woule tete w la. Li ta woule tete m tou? Ah, misye tounen nan bagay sa. Ou dòmi sou bagay la, mwen m panse w t ap bliye l wi, man. Ale, papa, m pral benyen, papa, epi pou n tou fè wout la ansanm, pou al montre m granmoun nan, sa w panse? Ebyen al benyen non, man. Tete, mesye. Sa, ou menm w ap toujou kite ti pafen granmoun nan sou ou, w p ap benyen. Kyèt mwen menm. Al benyen, papa, mwen menm, m al kite malediksyon sa sou mwen. Ebyen, ok, papa, m al benyen. Psst! Hey! Jolibwa! Gade fòm figi nèg la, men ap rele li fout tèt nou. Hey! Jolibwa wi! Vin ouvè baryè a mwen menm. E tenten mesye men. Vin ouvè baryè a mwen menm. M al kot Magi menm. Ouvè baryè a mwen papa. Wè depi ou pa ouvè l nenpòt lè mwen tande m ap fè yon zoklo. Antre, antre, nan gad fòm figi misye. M ta fout misye yon zoklo papa. E kot katye an pasan menm? Katye pa la. Ki kaka misye ap di la? E, an pasan. E, an pasan menm, e pa gen lòt timoun k ap jwe nan lakou a. Kòmsi m wè lakou a prèske pa gen moun ladan l. Ti, kòman granmoun nan pa vle moun vin nan lakou a? Se di kèk kòk ki nan lakou a? Kiyès? E ba, bon, e mwen menm granmoun? Ba, kiyès ki rele kiyès la? Apa w ap kouri menn, ret la avè m monchè, m ap di e kote m te vini menm. Ret la papa! Kanpe la papa! Kiyès k nan lakou a? Kiyès sa? Jolibwa! Ey ti gason, ou menm ki pale tankou mò, m pa frenk di w se yon fanm kay yo bay manman w, se ladann pou w rete. Fanm lakou a, frekante anndan ti pyès kay yo lwe manman w nan, epi pou n fanm lakou a, bann rèv nan. Ou se di timoun ki sot nan simityè. On manman a papa k fè w oubyen de papa? Talè granmoun. Talè granmoun, m pa konprann. Kiyès ki mouche sa? E mwen m se Ronald. Talè mouche, e pa ou k te vin vòlò bagay mwen nan radyo a? Non manmi, m pa yon vòlò, ok. Se mwen menm ki t ap akonpanye Kati pou m mennen l nan radyo a pou l te ka. Kiyès ki Kati a? Pitit ou a manmi, e mwen ki te M pa gen pitit ki rele Kati non. M gen pitit mwen ki rele Magi. Ah, ben ok. M gen yon lòt pitit ki rele Dio. Wi, wi, Dio mouri. Woy, manmi, wi. Wi. E mwen ki te akonpanye l pou m mennen l al rankontre manman l. Ou menm ki se konpayen kiyès? Ah, manmi, mwen ki te akonpanye Kati pou m mennen l al wè manman. Fò m di w byen mouche, m pa konnen kisa w vle vòlò isi a. Men mwen menm, granmoun mwen te di m, depi moun nan gen gwo cheve, pantalon sou tèt bouda l pa ka bon moun. Woy, ou gèlè pa tande byen. Ah, ou pa t konnen m soud? M soud wi. Ah! E mwen k papa w, ke m fè konnen w soud? Ou di? Anyen. Mwen di w se mwen ki t akonpanye Kati pou m mennen. Mouche, kisa w vle? M di w pa vin lakay mwen. Sa w vin fè la? Ou pa wè kot Jolibwa m te vini? Kiyès ki rele Jolibwa? Ti egare ki nan lakou a, e patnè m li ye menm. Ah! E sa k fè de nannan jwenn? Eh eh, Ronald. Sa e granmoun nan? Jan w wè a baz e li m te wè nan rèv la. Kiyès mouche sa? M konn mouche sa wi. Wi manmi, ou gèlè pa sonje m. M pa sonje non. Se mwen menm ki te pran w mennen w nan radyo a lè w te. Enhen! E te ou! E ou k te mennen m nan han vòlè sa anndan radyo a? O manmi, bon m te mennen w anndan radyo a pou w te ka vini, se lè yo t ap chèche, ou te di konsa w bezwen moun. Ronald, m pa t rakonte w istwa sa menn, se yon manmi m te jwenn bò plas Sentàn menn k ap mande pou fanmi l menn epi l mennen. Li te di m manman Magi, mwen m pa konn kiyès ki Magi an. E kounya ba yo. E konsa w fè ba yo, ou pa t ka fout kite granmoun nan pèdi menn. Konsa w ap pale devan granmoun nan menn. Bon w pa tande l di w l soud. E pou te kite granmoun nan pèdi menn kounya w fè granmoun nan anpeche m viv avèk Kati alèz menn. Non monchè m pa konn se lè fini w ta di m mèsi. Ah m ale papa, pa pale avè m. Non sa w fè m konsa. Pa pale avè m baz. Bon ni ap kou a e pou nou frekale menm wi. Ah ah. Ronald, tann mwen monchè, tann mwen. Sa misye gen. Ale frè m. Talè bon m pale avè w. M pa t konnen si se. Yo. Sa misye ap fè m la? Bon m pa konnen si se te manman madanm ou epi menm si se te manman madanm ou e pa kontan pou ta kontan. E pou te kite l pèdi. Gad yon tenten mesye, kòman nèg Pòtoprens fè konsa? Kounya la pou manman w t ap pèdi m sove l olye w zanmi m kounya la ou vini w ap ban m do w ap fè kòmsi w pa ka nan pale avè m menn. Gad yon tenten mesye. Yo, m wè granmoun nan ki chita, m pa konnen li di m konsa li se manman 2 pitit. Magi pa t janm di m li gen frè. Sa se youn, paske li di l gen yon lòt pitit ki rele Djo. Epi annapre, m pa t konnen non Magi an, mwen renmen Kati m te konnen. Granmoun sa, mwen menm si m ap rele granmoun nan, m p ap rele l grann pòpòt jan m tande l rele a, se gran mitrayèt. Grann. Oh! Chak mo k sot nan bouch granmoun sa, se yon grenn bal wi baz. Mitrayèt. Oh oh! Granmoun sa, li p ap pale pou l pa di w betiz, li p ap pale pou l pa di w vòlò. E ou k ap pale m de granmoun nan? M ap sot nan plas Sentàn pou m vini m al nan radyo avèk granmoun sa. Granmoun nan pandan tout sou wout la, m sèvis m di w m ap rann granmoun nan. Granmoun nan pran joure m di piga se kidnape m ap fè kidnape l. O se mwen ki te fè pla a chofè a. Non bon m di w. A pa fè sa monchè, se moun legliz mwen. E pou te kite granmoun nan pèdi. Si l pa t pèdi, li pa t ap janm enpeche m vin pale sa madanm mwen. Li te ka grann mwen. Ou pa gen grann deja? M ap pale Paul serye a misye, misye ap fè m sa misye ap fè m la. M sou jwèt. Si w te kite granmoun nan pèdi, li pa t ap janm joure m konsa. Ou genlè pa t tande radyo a. E pa de joure granmoun nan pa joure jounalis lan non. E bon. E pou w te fout vin arete w kounya. Gade tenten mesye. M ap vin fè byen, e pou w te fout met kòd nan tèt ou. Kounya la w rayi m paske m sove manman w. Manman m, si l te manman m, li t ap vle wè m. Oh non, madanm ou li t ap woule tete w. Se sou mwen se mèt men. Wap radote kounya. Yow, pito m ale tande papa, paske si m ret la granmoun nan di m yon bagay, petèt Kati menm ka pa fè granmoun nan renmen m. Tenten se grann pòpòt, mwen sove l. A vle di e mwen ki vin soti pran mal la m foure l nan degwenn ou wi. An, epi wap pran pòz ou patnè m? Non, ou pa ka fache monchè. Ah monchè, kite m ale tande baz. Dat Kati pa woule tete w, ou byen jwenn yon granmoun byen fè l. Ah, ok. Granmoun yo gen eksperyans. Mande m sa granmoun nan pèdi nan rèv mwen wi menn. Monchè, kite m ale tande papa. Ah men de tout fason papa, bagay la rèd wi menn, m pa ka konprann bagay sa non. Ah degaje w. Shit. A tout tenten. Hee! Granmoun nan m sove a se te manman Kati, Magi. Bon poukisa n pap janm konn non Magi a? Poukisa l te sere bon non l? Kote l jwenn non Magi sa? Pa gen moun? Mezanmi kote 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 timoun sa yo ye? Bon men pòt la tou ouvè, men kote yo fè la? Men kot egare k rele Jolibwa a li menm nan? Franchman men ti gason sa m pa ka wè l non. Oh oh ma ma marenn kòman w ye? Kote makomè m? Ah ah kisa? Franchman ey kote fiyèl mwen m tande lap kriye anndan wi sal genyen. Makomè m pat kite anyen pou li, pat kite lèt anyen pou li. Ou sur se li menm ki bwè l? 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 An, yon ti bebe 5 mwa te gentan pale pou l di w jiskaprezan l pa bwè lèt? Wè, wè, franchman, wè si e pa t pitit makomè m ou te ye, e mwen kwè sa m t ap fè w. Gade fòm figi ti gason an non. Ah, oh Letènèl, gad mizè makomè m mezanmi. Ah, on moun gen 5 pitit, men premye a e tatat gade dan li te di li pa vle. Oh, sa sa. Anfen. Ouh, fiyèl cheri vini. Sa pa kriye bebe, men nenenn wi. Sa l ye pou ou e pa ti frè w? Ah, timoun nan ap kriye l tankou yon vye egare menm pran l pa ka pran timoun nan. Sa sèlman rete, rete bwè lèt. Rete bwè lèt timoun nan. Men kòb mwen al achte lèt pou m bay ti bebe a. Fiyèl cheri. Epi ale vit. Nou tout konfiske kò nou nou kwen kay. M flanke nou deyò mwen. Oh baby men fiyèl, men marenn ou wi. Bebe. Ah gade gade yon ti bebe makomè m genyen mezanmi. Wè si m pat jwenn fiyèl sa m tap regrèt. Woy, bon ki granmoun sa kap wouze lakou a la? M pat konnen makomè m te gen vye granmoun sa isi a non. Eh, ki madanm sa k vin chita sou vye bout lakou a? M ap wouze, m ap wouze, m ap fè kòmsi m pa wè l. Oh granmoun ou pa santi w mouye non, e mwen a yon ti bebe ki la ou mouye ou pa wè? Lougawou, e manje w bezwen manje pitit makomè m nan menm? Gade madanm, lakou sa se lakou pitit mwen wi, m ap wouze pou m bale lakou mwen. Ah ah. E kay makomè m li ye, e makomè m wi k anfème isi an. Men m pa t konnen vye granmoun sa te nan lakou isi a non. Ki koze? Kay sa se kay mwen wi li ye. Se pitit jeneral Diklozo wi. Se Anelia Potelia Maria Sentilia Diklozo wi ki la. Ah ah. Madanm rantre kò w nan lakou a ban mwen m bale lakou mwen. Ap vin di, madanm sa k gen pil timoun sa w ta di yon moun k ap kaka grenn pwa. Ou panse madanm sa ka gen kay sa? Hein? Madanm ranje kò w ban m lakou a, yo anfème nou lakou. Franchman si makomè m te di m li te gen manman lougawou sa nan lakou a, m pa t ap menm janm met pye m la. Lougawou menm jan avè w, yo anfème n lakou, yo pa anfème n kay non. Gade gade bòkyè bò bouch madanm nan. E ta fèmen kay nan, ta fèmen kay nan. Gade madanm e lakou a mande w wi, ou pran timoun epi pou n di m lougawou. Timoun ou an k ap kaka epi lòt sa w gen k ap gègègègègè a epi n fèmen kò nou anndan lakou nou. Ah! Wè granmoun. Wè ou mèt di makomè m mèsi. Paske makomè m pa konn kisa w ye pou li, si se matant li oubyen sa w ye pou li a. M regrèt sa pou ou paske M te ka kenbe w nan kòlèt, m souke w, m souke w m fè w menm bliye si w te nan lakou lakay ou. Ale madanm e lakou m mande w wi. Madanm e lakou m mande w, pa bat mwen sou lakou a non m konnen nou wi bann fanm Pòtoprens, bann vòlè, bann drivayèz, e malandren pou n sispann ranmase, pou n fè kay. Wè, e Junior, vin pran fiyèl mwen mwen, pase si m ret nan lakou isi an, se mwen k wè sa m ap fè bò tèt madanm sa. Wè, m ta pase m teke tèt li kou. Bat figi granmoun nan. Menm bò lakou la tande. Vini, vini, vini non. Granmoun nan fe. Limena de kawòt. Franchman, granmoun nan fè m nève. Oh, fè tèt, menm tèt mwen ap fè m mal. Paske wè m wè sa m ta fè l devan pòt, devan, devan pòt la. Kòm m pa lakay mwen, m reziye m pou tèt makomè m m ba l vag. Men, li tòde figi l, ou pa ta di twal mouye k devan pòt malerèz. Hum! Ti gason Jolibwa li menm, se pa dat mwen voye l. Bon, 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 mache m wè si m pa jwenn li nan wout la. Bon, dat m voye l la, kote w te ye ou menm? Gad figi ti gason. Gad figi ti gason an woy. Ah ah ah. Ou al achte lèt la pa gen a vle di kot timoun yo ap jwe mab la la e lak vann lèt la gad figi ti gason an gad etal. Fout mache ban mwen al lakay wè map tounen pou ansanm a vye granmoun santi fò la tande. Franchman m pa konn nan ki plan makomè m tal pran non sa se yon dènye rès wi. Ah, ah, k gen nan lakou a la? Kisa k gen la? Hein, ki Sen Jak rete k ap rele nan lakou a? Hein? Ti gason, m pa di w anndan vye bout pyès kay yo ba ou a pou w rete? Hein? Ou rete w ap jape nan yon lakou, w ap jape nan yon lakou, ah ah! Tenten! Ah ah! Sa se yon restan lanmò. On manman k fè ou. Ti nonm nan fè tè, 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 tè. Ti gason m pran m di w antre anndan vye bout mòso kay yo ba ou a, w ap vin kanpe w ap gade kale boul je w nan je mwen. Ou wè m ap manje. Ah! An de timoun. Eeh! Nan kisa Maggi lage moun nan lakou a la? Ah ah! Lè l pran yon ekip moun ou pa konn kote yo sòti, moun yo sal, yo lèd, yo bèbè, yo gaga, yo djèdjè. Ah ah! Ah non! M ap fè Maggi voye moun yo kòb yo pou m pran lakou a. Ah ah! Ay moun ki rale malediksyon nan kay fò pa janm manyen kòb. Ah ah! Gade ti gason frekant anndan chanm ou tande, piga w janm sòti deyò a tande, kote w kè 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 kè. Tinèl. Tinèl. Ok men. Jan w te cho nan kòmansman emisyon epi nan fen w frèt konsa. M oblije febli men nou genlè pa tande sa sak sot pase ak granmoun nan la frèm. Wè, tout moun ki renmen emisyon sa ki vle toujou tande grann pòpòt. Ki bon non granmoun nan ankò? Grann Pòpòt, Anelia, Pòtelia, Maria, Sentilia, Diklozo. Ebyen randevou a se toujou chak samdi midi 30 pou 1 è. N ap tann tout moun branche. Sponsor yo kòm frape pòt la. Tous les samedis de midi 30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présentent Grande Popote. Ah ah, ah non m pèdi nan bouch ou monchè. M pa dwe non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, apre yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Popote à votre porte. Grann pòpòt nan bouda nou pi rèd!